Bonjou, bonswa entènot. Maten an se yon plezi yon lòt fwa ankò pou nou kapab avèk ou pou yon lòt videyo ke nou twouve ke ki pral enterese w anpil. Sijè sa a nou pral debat la maten an e pral enterese w anpil anpil. Alò e sijè a se ki sijè ke l ye? Nou konnen byen e gen anpil Ayisyen ki vwayaje ki ale nan yon peyi etranje epi lè Ayisyen sa rive epi ke ou twouve ke rapid ke Ayisyen sa rele fanmi li ki swa an Ayiti ou di mwens fanmi li ki kapab nan yon lòt peyi pou l tonbe eksplike sitiyasyon e difisil ke l ap viv nan lòt peyi kote ke li rive a. Alò ke daprè etid ke nou mennen, nou jwenn gen 6 bagay ki a la baz de pè sa ki rive lakay e gwoup de Ayisyen sa yo ki twouve yo nan sitiyasyon e difisil sa, ke nou kapab di difisil, e pou yo kapab rive, yo rive yon kote ke pou y ap mande pou yo kase tèt tounen kote ke yo te sòti nan peyi yo. Sa vle di ke nou vin pale w maten an de sijè sa, nou konnen ke l ap enterese w anpil, ou menm ki Ayiti, ki gen pwojè pa egzanp pou ta ale nan yon lòt peyi, pou al imigre, alò nan yon peyi etranje byen antandi, pou imigre, kidonk sijè sa maten an se pou ou, se pou ou ke nou pote l. E ou menm tou, pa egzanp, ki gen dwa deja deplase, ki ale nan yon peyi etranje e ki twouve yo nan yon sitiyasyon difisil, mwen kwè ke sijè sa ap enterese w anpil maten an tou pou w kapab tande l. Alò, se 6 kritè, se 6 bagay ke nou jwenn ki a la baz de pè sa. Gwo pè sa ki rive lakay Ayisyen an ki fè ke l santi l pa alèz nan peyi kote ke l rive a. Alò, gen 6 bagay ki kapab koz sa. Alò, 6 bagay sa yo, nou pral pale w rapid de yo. E answit ke nou genyen konsèy tou n ap pote avèk gwoup de moun sa yo tou. Alò, gwoup, ou menm ki gen dwa gen pwojè pou kapab pati trè byento, pou ale rezide oubyen pou ale imigre nan yon peyi. Alò, nou gen konsèy pou ou. Alò, rete swiv videyo a, epi w ap jwenn repons de kesyon ou toujou ap poze tèt ou tanto depi lontan. Men nan videyo sa, nou pote konsèy pou ou. Alò, se konsèy sa yo ap sèvi w kòm yon eleman de repons ke ou gen dwa ou menm ou t ap chèche. E, byen antandi, nou jwenn ke premye bagay ki pote, ki kapab kontribye nan gwo pè sa k rive kay Ayisyen an, dabò, ou konnen se nan yon peyi etranje ke moun nan rive, alò ou kite lakay ou kote ke w te leve depi w te tou piti, ou kite fanmi, ou kite zanmi, e tout moun ke w abitye wè nan zye w chak jou, lè w leve le maten, e pandan jounen w, tout rankont ke w abitye fè, moun sa ou pral separe de yo. E fò w deja met sa nan tèt ou. Alò, imajine w yon bon maten epi w leve nan yon lòt peyi, e ou gade ke w tande se yon lòt lang. Alò, se yon lòt lang k ap pale nan zòrèy ou. Kidonk, ke se pa lang ke w abitye tande a, e pa lang ke w pale a, byen antandi se yon lang etranjè, yon lang ki enkoni pou ou menm, e ke ou menm ou pa abitye, e petèt, e sa depan de peyi ke ou ale a, petèt menm a lekòl ke ou pa t gen chans pou w te pran yon ti nosyon nan lang sa, li gen dwa pa anglè, li gen dwa pa fransè, li gen dwa pa espanyòl, petèt ou rive nan yon lòt peyi, se yon lòt lang ke w tande. Bon, dayè, menm ke l te anglè, bon, nou konnen difikilte ke elèv ann Ayiti genyen pou aprann swa anglè oubyen espanyòl, oubyen pòtigè, bon, sa vle di ke la, de tout fason ke lang lan gentan yonn nan eleman ki vin pote pè sa lakay ou. On bon jou, tande ke se yon lòt lang k ap pale. Waw! Ou gentan ap poze tèt ou kesyon, kisa m pral fè? Kijan m pral fè arive pou m viv, pou m kominike avèk moun sa yo la? E La ou gentan panike, gen yon panik ki gentan rive lakay ou, c'est sûr. Dezyèm kritè, dezyèm bagay ke nou jwenn ankò se travay la. Imedyatman moun nan rive ke li panse ke li rive jodi, demen li t ap rantre nan travay. Men non, zanmi m, ou te vwayaje sou yon viza, viza se yon viza touris. E majorite nan nou ki vwayaje kite Ayiti pou n al imigre nan yon lòt peyi, se avèk yon viza touris ke nou deplase. Enben, kidonk, lè w rive, kondisyon peyi a deja menm konn mete depi nan èpòt la, so ke l mete sou paspò la, li deja menm deja sinyale w ke ou pa gen dwa avèk travay nan peyi a. Men, la, imedyatman, Ayisyen an li menm li gade sa, li deja panike. Waw, men m rive la, men yo di m ke m p ap gen dwa travay. Men fò w te deja konnen ke se yon viza touris kote ou deplase, ke w ale nan peyi moun yo. E y ap toujou di w sa, se kondisyon, se kondisyon ki bat kòk. Se ou menm ki pou konnen ke ou menm ou sòti e se pa touris w al fè vre. Ou konprann? Men, menm ke yo bouke pale w de kondisyon bagay touris, kòman w rantre a, se tout dwa yo yo menm. Pase se peyi ke yo menm y ap fè. Tout kote gen prensip yo, e fòk moun yo ba w prensip yo pou yo di w men kòman, men kòman. Alò se ou menm kounye a k konnen se pa touris ou al fè w menm, se yon jan ke ou fè pou w rantre nan peyi a, pou w vin imigre. Men kidonk la ou pa dwe gentan kouri kite sa panike w. Kidonk lè w gentan wè ke nan so ke yo ba ou a oubyen nan viza ke w resevwa pou al vizite peyi a, yo di w ke ou pa gen dwa pou travay nan peyi a, ou pa dwe kite sa yon faktè k pou ba w, ki pou pote yon pè lakay ou. Alò sa se yonn nan bagay ki pote pè lakay Ayisyen anpil lè yo rive nan yon lòt peyi epi ou gade ke yo panike rapid akoz de sèlman enfòmasyon sa ke yo jwenn nan. Men non, ou pa dwe kite sa pote pè lakay ou. Twazyèm bagay ke nou jwenn ankò, bon se, ou konnen Ayisyen an Ayiti le pli souvan se pa ane ke l peye kay. Kidonk, lè l rive nan peyi etranje a, sa vle di ke majorite peyi etranje yo, se le mwa, mansyèlman, ou pral akite kesyon lojman. Sa vle di ke kay ke w lwe a, pou w abite a, se le mwa ke w pral gen pou peye l. Sa vle di la, gentan se yonn nan bagay ki kouri panike Ayisyen an, lè l tande ke se le mwa ke l pral gen pou l peye kay la. Ebyen sa a se yonn nan eleman ke nou twouve ki pote pè lakay Ayisyen lè yo vwayaje pou yo al emigre nan yon lòt peyi etranje. Katriyèm bagay ke nou jwenn ki pote pè lakay Ayisyen an ke lè li arive vwayaje e pou li al imigre ankò nan yon lòt peyi. Sa, katriyèm bagay la se moun nan abitye avèk mache l. Alò, ou konnen Ayiti, majorite fwa lè moun nan leve, ki kote ke pou l apwovizone aliman ke pou li sèvi yo, se nan yon mache piblik ke l ale. Bon. Sa di gen anpil lòt peyi yo, lè Ayisyen an rive, se al fè fas avèk yon lòt reyalite, se makèt. Men kidonk, nan tèt Ayisyen an, li toujou met nan tèt li ke rantre nan makèt al achte, se plis depans. Alò la, sa gentan pote yon panik, psikolojikman palan, ke w ap jwenn ke moun nan gentan santi li panike lè l tande se nan makèt pou l al apwovizone aliman ke l pral konsome. Alò la, se katriyèm bagay ke nou jwenn ki konn panike Ayisyen an lè l rive nan yon tè etranjè kote ke li vle imigre. Senkyèm bagay nou kapab di w ke nou jwenn ankò ki pote yon pè lakay Ayisyen an, se prensip ki genyen, ki etabli pa otorite andedan peyi sa. Men se lè Ayisyen an li menm pwal fè konesans avèk prensip ki genyen anndan peyi sa, sa l ka fè, sa l pa ka fè, enben la, sa deja yon chòk pou Ayisyen, sitou Ayisyen ki pa renmen prensip Ayisyen ki pa danse kole avèk prensip yo. E sa deja yon chòk pou yo menm. Men zanmi pa m, se senkyèm bagay la, se prensip ki etabli pa otorite andedan peyi sa. Sa vle di ke la se yonn nan koz ankò ki koz ki konn a la baz de pè ki rive lakay Ayisyen an. Men, sizyèm e dènye bagay ke nou jwenn ki konn pote yon panik kay Ayisyen an ankò ki pati ki ale nan lòt peyi a, se klima. Klima a se yon gwo bagay. Pafwa, moun nan rive nan yon peyi ki vrèman fè frèt. Bon, dayè ke li menm, kò Ayisyen, nou konnen Ayiti li menm se yon peyi twopikal ke li ye. Majorite andwa an Ayiti se cho ke l fè. Alò, lè moun nan li menm li vwayaje, l ale nan yon lòt peyi, li rive ke li jwenn peyi sa fè frèt anpil. La, kò moun nan pa adapte avèk klima. Bon, sa konn deja pote yon gwo pè, yon gwo pè lakay moun sa, e ba l anpil panik. Sa ka koz tou ke moun sa pa deside rete, kontinye rete nan peyi sa, li mande pou l kouri kase tèt tounen rapid rapid pou l kite peyi sa. Alò, zanmi pa m, se 6 bagay sa yo ke nou jwenn ki alabaz de gwo pè ke anpil Ayisyen genyen lakay yo lè yo rive nan yon peyi etranje ke yo al pou y al imigre. Kidonk, nou genyen konsèy, nou pote konsèy pou ou. Nou pa t ap janm fè videyo sa san se pou nou pa t pote kèk ti konsèy pou ou, pou w kapab, ou menm ki gen objektif pou kapab ale imigre nan yon peyi etranje. Nou gen kèk ti konsèy ke nou pote pou ou, se dekwa ke ou menm pou ou kapab fè yon pi bon chwa lè w ap pran desizyon sa. Premye konsèy ke nou pote pou ou, se ou dwe enfòme byen de peyi ke ou pral rezide ladan l lan. Chèche anpil enfòmasyon, poze kesyon, e poze ajans de vwayaj yo kesyon sou peyi a, e poze, moute sou entènèt e fè rechèch sou peyi a, paske gen de videyo sou entènèt la ki disponib, e sitou sou YouTube, e pou w kapab enfòme w, pou w kapab montre w enpe de chak peyi, paske sa, gen yon seri de moun ki se lokal, lokal gid ke yo menm yo fè, sa vle di ke se touris ke y ap fè, yo amize yo menm pou yo pase nan chak peyi, fè de videyo e fè de ti dokimantè pou eksplike w enpe de lavi chak moun nan chak peyi kote ke pèp nan chak peyi kote ke y ap viv. Sa vle di ke w ap jwenn tip de videyo sa yo disponib sou YouTube. E pran yon ti tan ale al gade, al gade e w ap wè kòman bagay yo ye nan peyi ke ou gen entansyon ou menm ale imigre a. Alò premye kesyon an se sa, pran yon ti tan e mennen enfòmasyon e chèche enfòmasyon epi w ap jwenn e pou gen ide sou peyi sa. Alò.